50 tan pa 50 jou. Nou wè kijan vant mwen ye? Mwen bezwen yon moun ki nan Philadelphia, ki renmen al nan gym, ki pou akonpanye m pou al avè m, pou m kapab fè vant lan vin di. Li plase vre, men li mou. 50 an mezanmi, ban m kredi. M bezwen yon moun ki renmen al nan gym, mete sa konsa dekwa pou nou kapab wè. Nou wè? Mwen bezwen yon moun ki renmen al nan gym, dekwa pou ka akonpanye m, pou ban m kòmsi kouraj, pou ban m yon push, pou motivate mwen. Dekwa chak aprèmidi, 7 è edmi di swa, paske ou konnen moun al travay, 7 è edmi di swa, nou kapab ale epi pou nou fè egzèsis. Mwen m pa bezwen vin piti ankò, m deja chèch kou banza, men m bezwen pou vant sa kapab vin, ou konprann? Paske li plise, li plise. M bezwen pou li ka tone up. So, kiyès ki Philadelphia? Kiyès ki renmen al nan gym? Kiyès ki vle akonpanye m? Kiyès ki bezwen vin partner m nan gym, nan fè egzèsis? Paske m bezwen travay sou sa. Let me know. Pale m mal si w vle. Se pa show off m ap show off kò m. Men m ap montre nou bagay menm lè m piti. Vant lan pla, men m ta renmen kòmsi pou l fèm. Li twò mou. Èske nou konprann? Fè m konnen si w nan Philadelphia, ou ta renmen al nan Planet Fitness, ou vle partner up avè m pou nou ale, 7 è edmi daprèmidi, fè m konnen. Se Queen Esther. Wè, m pa rale vant mwen, se pa rale m rale, ou ka wè lè moun rale vant yo. Ni se pa filter ki oswa ki jan li a ki fè vant mwen piti, se mwen menm, nou konn Queen Esther deja. Men li twò mou, li bezwen pou l fèm. Fèm. So, kiyès ki vle ede m? Fè m konnen. Ok? One love everyone. Good morning. Bonjou.